oh, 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 pa fasil. Ok, retire l si w vle. Lè m ap lave bouboun mwen nan demen pou m pa ka lave l. E sa w vle ou menm? E sa k ap fè w plezi? Wi. M anvi konyen avè w Toto. Avi, man. Delivre m non, ban m yon konyen non Toto. Bon m di w, si w te nan plas mwen, si w te Toto nan, si aktyèlman la w te Toto, m te Jessica, sa w t ap fè pou mwen? Pale avè m. Oh, m t ap ba w tan, yon ti tan pou n rankontre. Pou m Ki, konbyen tan w vle? Konbyen tan w vle? Ah, ou mèt ban m 5 minit. Depi bo a antre nan twou koko m satisfè. Mezanmi! 5 minit bon pou ou, wi. Wi. Avi mesye. M pa gen kè pou m kite, timoun m pa gen kè pou m kite moun soufri, e sak pwoblèm nan, m son moun ki gen gran kè menn, ou konprann? M gen gran kè, m pa wè kòmsi se imen nou ye, m pa wè ki pou, ou wè gad jan ti li tap soufri. E kè lap kenbe la pou l pa kriye la timoun, hein? Ki kè m pral gen pou m kite yon moun konsa ap soufri? Black madam. Nap jwi vre. Nap jwi vre? Wi. Pran pasyans. E pa kounya non men pran pasyans cheri, pran pasyans. Lavi an pa gen, anyen pa enposib, pran pasyans. E Yolopik, Yolopik di piga m fè bagay yo pou kont mwen. Kiyès ki Yolopik? Ou pa gen pwoblèm non, nou tap fè l a 3. Yolo, Ou tap pran devan, paske fòk ou byen konyen m. Bòs la tap nan twou dèyè m. Mezanmi! Yolopik, men kote yo lage w tande frè m. Men kote yo lage w Yolopik. Ah, Yolopik. Men, bay piti pa chich. Ou jwenn kanmenm frè m. Gen nèg la k pap jwenn anyen. Gen nèg la k pap jwenn anyen. Bon, ok, Jessica, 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 pale avè m toujou. M renmen, ou wè la, aktyèlman la, dèfwa m konn pè pale avè w. Lòt bò a, men la, nou ka pale cheri. Pale avè m cheri. Pale avè m, mi amor. M ap tande w. Pale a pèp la cheri doudou m nan. Bon, an pasan, Yolopik di Pou ban m konyen, Toto pa vle ban m konyen an non. Toto, poukisa w pa vle koupe m? Timoun, èske se mwen k ap kole la oubyen li menm? Non, mwen menm k ap kole, koneksyon m ki pa bon. Oh, Jessica, aprè n a pale, ou ka ban mwen sa w t ap ban mwen talè a? N a pale talè. N a pale. Bon, isi pa gen anpil moun, se ti kote prive, ti bagay. Talè m tande w tonbe la. On ti gouyad cheri. Ti mesye m ap travay pou nou. Talè, talè, Jessica, poko, poko, chita, chita, chita. E vre? E, m gon ti challenge ti bagay timoun. Bagay timoun. M gon ti challenge anlè a bagay timoun. Fè l rive la mwen. Ah, ah. M manke bay piyay wi, Jessica. M manke bay piyay. M manke bay piyay. Challenge an, mesye. Oh, mesye. Challenge an. Aprè lè Jessica fin lage, epi aprè sa n ap jere Jessica. Oh, mezanmi. Talè Jessica, n ap jere, n ap jere, n ap jere, n ap jere challenge. Ti mesye prese vit paske m pral sòti. Non men konsa, nèg yo konnen yon motherfucker m ye, m ka voye w ale la tou wi. M ka voye w ale la, m kite tèt yo lou la wi. E, Ann ale. Tan moun nan live la, ann ale. Cheri, e pou jan de bagay sa yo nou pa bay presyon nou menm. Pou jan de bagay sa yo nou pa bay presyon. E nou k sipoze tèt frèt. Menm si abone l abone. E pou jan de bagay sa yo tèt frèt, tèt frèt. Nou pa bay presyon pou jan de challenge sa yo, ok. Si yo pa vle, sa fè youn. Wisland bon bagay. N ap plante pye bwa nan Jessica, ann ale, sa fè youn. Sa fè youn toujou. Ann ale, n ap kontinye. Sa fè youn toujou. N ap kontinye. E si nou vle? E si. Chat. Ki jan de moun nou ye nou pa. Kòman? Lè nèg lan kòmsi mete de pye m sou èpòl li, m renmen sa anpil. Epi w ap, y ap pouse zozo. Wi, pou nèg la ban m yon ti dan krab. Ou renmen dan krab? Oh, fòk ou wouze m. Fòk ou ban m ti dan krab la. M renmen sa anpil. Fòk ou ban m ti pous la, ou antre ti pous la. Yeah, nou konn, ah, monchè, nou konn sa k dan krab la, pa ranse, cheri. Oh, nou konn sa k dan krab. Wi, mwen nèg lan ap ban m dwèt, pou m pran dwèt la, m souse l. Lè dwèt la sot anndan m, pou m pran l tou mouye pou m ap souse dwèt la. Wouch! Fried chicken in the good morning. E, Jessica, e, yo pa pase nan challenge non, Jessica. Sa vle di, n ap fè yon jan mwen Mayolopik n al pran danse a pou kont nou. Sa w di? Wi, ann ale, ann ale sou WhatsApp. Nou gen panse kaka m ap pale. Nou konnen m pa renmen ranse mwen menm. Dayè nou konn sou paj sa mwen menm m tou real, m tou dirèk. E moun k ap di fè l kanpe yo, on grenn moun ki pase nan challenge anlè a. M bay yon ti jòf. M mèt bay yon ti jòf. Pa bay jòf non non m fòkè. M nèg bò isi yo konsa wi. M fòkè. Pa fè sa cheri. Fon ti bay mwen. Nan se chita pou nou chita nou pa gen pwoblèm. M mèt bay li cheri. M mèt bay jòf la pandan nou chita pa fè sa. Koko ap parèt twò gwo. Aswè a la m kanpe an mèt koko. Aswè a la m kanpe an mèt koko. Pa vin ranse la. Babas. Pa ranse la babas. Oh. Oh, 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 pa ranse la. Ok, retire l si w vle. M pral kòmanse kontwole la. M pral kòmanse kontwole la. Depi konte, konte a rive on nivo la, m bay vag. E la n pral di m fòkè. Mezanmi, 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 hey, mezanmi, mezanmi. DJ Vibe, Hey, gad gwosè koko Jessica, mezanmi. Mezanmi, hey, mezanmi. Gade y ap gade la, mezanmi. Ti challenge jèn ankò, e pa menm bagay ki fò non. Nou kite son fanm ki pase 2 fwa nan challenge lan. Kòmanse talè, talè, talè. Mwen menm, menm moun k ap fè biznis.